Nou menm, nan Mouvman pou Libète, Egalite ak Fratènite tout Ayisyen, MOLEGAF, rele laprès yon lòt fwa ankò pou fè bilan ane 2012 pouvwa piyajè ki gen mesye Michaël Joseph Martelly, sitwayen ameriken, nan tèt li. Bilan pouvwa Michaël Joseph Martelly a chita sou 5 gwo pwen. Premye pwen bilan se blòf ak mansonj. Sòti janvye 2012 pou rive desanm 2012, mesye Michaël Joseph Martelly fè 12 mwa nan kenbe mas yo nan fo pwomès, blòf ak mansonj, san ke anyen pa chanje pou mas yo. San nou pa bliye blòf lan chita pale, lan manti yo bay anplwaye revoke yo. Se yon pouvwa k fè 12 mwa ap bay blòf, mansonj. Dezyèm pwen ki fè bilan pouvwa Martelly Lamothe la, se kòripsyon. Pandan tout ane 2012 la, se eskandal kòripsyon ki toujou eklate nan Palè Nasyonal, kote se non prezidan, madan prezidan Sophia Martelly ak pitit li Olivier Martelly k ap rache koupe nan fon Leta sou pretèks Sophia Martelly ap fè zèv sosyal. Donk nou wè pa gen zèv sosyal ki fèt. Donk nou menm nan Molegaf, nou konstate ansanm avèk popilasyon an, nou verifye e nou tout popilasyon an aksepte pandan ane 2012 la, fanmi Martelly se chanpyon nan zafè kòripsyon, se chanpyon nan fè vòl, gaspiyaj avèk lajan Leta. Twazyèm pwen ki genyen nan bilan pouvwa Martelly Lamothe la, se vòl ak trafik dwòg. Nan zafè vòl ak trafik dwòg, Palè Nasyonal ak Primati se nimewo 1. San nou pa bliye kòb pouvwa Martelly Lamothe la pran sou transfè lajan k ap antre nan peyi a e pa gen anyen ki fèt ak kòb sa yo. Se konplo, gaspiyay ti ekip Martelly fè avèk kòb sa yo. E lajan sa yo ale dirèkteman nan pòch Martelly ak Premye Minis Laurent Gagot. Katriyèm pwen ki gen lan bilan pouvwa Martelly Lamothe ki se Laurent Gagot, se kidnapin. Jounen jodi a, se laprezidans, lapolis, fanmi prezidan k ap fè gwo aktyalite nan zafè kidnapin. Donk nou pa bliye nan rapò RNDDH te mete deyò a, lè lapolis t al fè fouy, t al fouye lakay mesye Brandt Clifford, donk lè yo jwenn dosye, yo jwenn yon pakèt dokiman, lapolis arive sezi lakay Clifford Brandt, donk yon kat yo te jwenn. Pami tout bagay yo te sezi, yo te vin jwenn yon kat. E kat sa a, se te kat Clifford Brandt t ap travay nan Palè Nasyonal kòm konseye espesyal prezidan Joseph Michael Martelly. Donk sa montre sous kidnapin nan pa lòt kote e nan Palè Nasyonal li ye. E nan rezo sa, nimewo 1 an pa lòt moun, se mesye Michael Joseph Martelly. Donk se yon pouvwa ki te chita pandan tout ane 2012 la nan fè kidnapin. Donk se lè ri pave pran dife, w ap wè konbyen kokobe ki mouri, konbyen kokobe ki viktim. Se pandan yo kenbe mesye Brandt, nou arive konnen rezo sa se anndan Palè Nasyonal e nimewo 1 an pa lòt moun, se mesye Martelly. Senkyèm pwen ki gen nan bilan pouvwa sa, pouvwa tèt anba sa, se vyòl. Donk pa bliye, gen anpil vyòl ki fèt sou popilasyon ayisyèn nan. Donk nou te wè premyèman, se minustah k kòmanse l lan vyole e tifi ak ti gason nan fè kadejak. Donk pouvwa an plas la wè sa pa fini, yo kontinye l. Se ansyen minis jistis ki te vin prezidan konsèy elektoral tèt anba, donk ki rele mesye Joseph Pierre Louis. Nou wè ki rele Joseph Pierre Louis, e bon non li se José Pierre Louis, ki fè egzakteman kadejak e sou moun k ap travay avè l, se yon veritab skandal. Donk nou wè se yon pouvwa ki chita sou kòripsyon, ki chita sou kidnapin, ki chita sou vyòl, ki chita sou vòl. Donk dosye José Pierre Louis a, donk li vin mete gouvèneman sa toutouni kòm yon gouvèneman ki chita sou vyole dwa moun e vyole dwa popilasyon an, nan fè vyòl, nan fè kidnapin, nan fè tout zak. Donk nou menm nan Molegaf ki pa dakò avèk tout sa y ap fè sou popilasyon an, yon bilan ki vrèman tris, nan mansonj, blòf, nan kòripsyon, nan vòl ak trafik dwòg, nan kidnapin, nan vyòl, jan nou sot di l la, José Pierre Louis te fè sou jèn fi k ap travay nan biwo l. Donk nou menm kisa n ap mande? Apati de bilan tris sa, nou menm nan Molegaf, n ap mande pou popilasyon an kontinye leve kanpe e batay nan tout 10 depatman an. Leve kanpe kont pouvwa Martelly-Lamothe la pou n destabilize l e pou n arive kapote l pou premye janvye 2013 pou n pa arive bwè souf e pou n pa arive bwè soup avèk e moun sa yo ki se yon pakèt lawon goch ke yo ye, yon pakèt move lawon. Donk n ap batay kont yo pou premye janvye 2013 pou n pa bwè soup ansanm avèk yo sou bout tè papa Desalin nan. Donk modòd la se leve kanpe tout kwen nan peyi a pou n batay, pou n destabilize, pou n arive kapote gouvèneman Laurent Martelly Lamothe la ki se yon gouvèneman k ap fè gaspiyay gagòt anndan peyi a. Mèsi. Ebyen, nou menm nan Molegaf, nou di se twòp atò. Nou wè jodi a nou genyen pou dirijan on pijon vwayajè. Donk se pa on pijon vwayajè nou bezwen kòm dirijan. Nou bezwen de vrè dirijan.